Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke n ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Daphne. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo medam, videyo sa se pou nou li ye, kòman pou kapab elimine doulè règ, e kijan pou kapab evite doulè règ, e kijan pou kapab, non, ki koz doulè règ, koz li, kòman pou evite l, e kijan pou elimine l. Se de sa ke mwen pral pale nou jodi a. Men avan ke mwen rive pi lwen, m ap mande w pa bliye avèk abòne a chanèl la epi pa bliye like videyo, pataje videyo, kòmante. Si nou renmen videyo a, kite yon kòmantè pou nou di m sa. Ok guys, koz doulè règ. Kisa k fè ke ou gen doulè règ lè w gen règ ou? Kisa k fè ke w toujou gen doulè, ou toujou santi w pa anba ti vant ou ap fè w mal? Se paske san an pa byen koule. Li pa koule nòmal jan ke pou li ta dwe koule an. Li fè yon boul. Li fè yon boul. Tankou li fè yon boul nan utérus ou. Lè moun nan di konsa, oh, vant mwen ap fè m mal, oubyen senti m ap fè m mal, men se pa vre. Se utérus ou k ap fè w mal, san an pa koule nòmal jan pou l ta koule an, li oblije fè yon boul, lè konsa li ba w pwoblèm, li deranje w, li fè senti w ap fè w mal oubyen li fè vant ou ap fè w mal jan ke ou konn di a, se sa ki koz sa. E kijan pou kapab prevni doulè règ? Pou prevni doulè règ, se osi senp, trè fasil, nou tout ka fè sa. Nan yon semèn, ou pran yon semèn avan ke ou gen règ ou. Avan ke ou gen règ ou, tankou si w ap gen règ ou le 10, ou kapab fè ti egzèsis yoga, tankou detire kò, fè ti kouri, fè ti egzèsis tou lejèman, ki pou anpeche doulè règ la, paske li kapab konbat kont sa. Epi lè fini tou, ou fè yon semèn davans ke ou gen règ ou, ou kapab fè yon ti dayèt. Si w pa konn abitye fè dayèt, men ou ka jis fè sa pou règ la. Ou manje anpil fwi, epi lè fini tou, ou bwè anpil dlo. Lenpòtan se byen idrate kò w. Fò kò w byen idrate. Bwè anpil, anpil, anpil dlo. Manje anpil fwi, manje anpil salad, epi lè fini manje yon ti jan ekilibre pou kapab delibere san. Paske tout sa w ap fè se bezwen ou bezwen delibere san, ou bezwen an bòn sante pou san an kapab koule dous, koule pwòp, epi pou kapab santi w alèz. Paske anpil moun yo pran règ pou yon malediksyon. Byen antandi, pafwa li vrèman sanble ak yon malediksyon. Paske gen de doulè règ ou konn gen, ou santi ke w pa ka respire, ou santi w prèske pou mouri. Ebyen se konsa ke ou kapab prevni l. Pou evite sa, nan semèn, yon semèn avan ke ou gen règ, ou pa pran alkòl, ou pa bwè kafe, epi evite tabak. Tout sa paske sa anpeche senti w fè mal, li anpeche ke san fè boul, li anpeche ke li ba w pwoblèm nan utérus ou. Paske tout sa se nan utérus ou pwoblèm nan ye. E kijan pou kapab elimine doulè règ? Lè w gen règ ou, pandan w gen règ ou, ou gen doulè a, ou kapab, men kijan pou kapab delibere w de doulè sa. Ou kapab itilize chalè, tankou ou gen règ ou, senti w ap fè w mal, nan moman ke senti w ap fè w mal la, ou kapab pran yon bon beny cho. Yon bon beny cho. Pafwa, e pa sèlman senti w non ki konn ap fè w mal lè w gen règ ou. Ou pa konn wè w gen règ ou, pye w ap fè w mal, ou santi pye w ap fè w mal, menm leve ou pa ka leve l, oubyen ou santi w tèt fè mal, oubyen ou santi nan e. Ebyen, tou sa yo fè pati de doulè règ. Yon bon beny cho, ou kapab pran yon bon beny cho, ou pran san w pou w benyen, epi lè fini, avèk yon bon ti dlo kyèd ki cho, lè m di dlo cho, nou konprann. Oubyen, si w pa vle benyen, ou kapab aplike chalè w pou kont ou. Tankou, ou kapab pran yon ti diri, ou bouyi l, epi ou pran l tou cho a, ou mete li nan yon twal, ou mete li nan yon twal, epi ou aplike li anba ti vant ou la. Lè w aplike li, l ap fè san an koule, l ap kòmsi l ap fè san an koule byen, l ap pwòpte tout bagay sa yo. E dezyèmman, ou kapab itilize yon ti masaj. Ou pran yon ti lwil, yon ti bè, yon ti bagay pou fè masaj, ou aplike li nan vant ou sikilè, an won, konsa, ou aplike li pou kapab delibere. Osito ke w santi san ap koule, vant ou p ap fè w mal ankò, senti w p ap fè w mal ankò. Osito ke w santi l. Ou aplike l byen, ou aplike l, ou aplike l, ou aplike l pandan pou yon 30 a 40 minit. Epi, twazyèm bagay ke ou kapab itilize pou evite doulè. Ou kapab pran ibuprofèn 400 miligram chak 8 è de tan. Men si w bezwen yon doz ki ekstra, ou santi senti w ap fè w mal anpil anpil, ou kapab pran li chak 6 è de tan. Paracetamol, m pa konseye pyès moun pran paracetamol. Ou bay anpil san, l ap fè w bay anpil san. M pa konseye w pran. paracetamol. Ou kapab itilize yon te tou, yon te pandan ke ou gen règ ou. M pral. Ok guys, pou prepare te sa, w ap bezwen te de manzanilla. Mwen di li an espanyòl, se paske m pa konn kòman yo di li an franse, ke m pa vle nou pran sa mal. Men m ap mete foto a pou kapab wè de ki flè m ap pale. Oubyen yo di li an franse si se camomille. M ap mete flè a, m ap mete flè a foto a pou nou kapab wè de ki te m ap pale. Gras avèk konpozisyon te sa, flè sa, flè de manzanilla, se yon remèd yo itilize pou pwoblèm estoma. Osi, li itilize pou kapab delibere doulè règ chak mwa. E w ap bezwen te kanèl, kanèl sa yo konn fè, sa yo konn fè labouyi an. Li gen yon kapasite kalman pou moun ki konsome l yo an fòm te a, li aji tankou yon kalman natirèl. Ou fin bwè l, li kalme tout doulè, ou jis poze w. Ou pran l, ou mete l ansanm avèk te de manzanilla, ansanm avèk yon infusion de salvia. M ap mete tout foto sa yo pou nou kapab wè l, paske m pa konn kòman yo di infusion de salvia an kreyòl, men m ap mete foto a pou nou kapab wè de ki flè m ap pale. Plant sa gen yon reyaksyon regilè mansyèl ladan l. Epi li itilize kòm yon Li itilize kòm yon anti-enflamatwa, epi lè fini li fè ekilib òmòn yo tou, e li trè rekòmande diran règ yo. Pandan w gen règ ou kapab pran te sa yo. W ap melanje yo ansanm epi w ap mete yo bouyi, epi lè fini ou mete yon ti sèl, epi lè fini ou bwè. Epi, si nou fin fè tout sa ke m di nou yo, nou wè ke senti fè mal la toujou la, nou toujou santi doulè yo, mwen rekòmande nou pou nou al wè yon medsen. Paske yon medsen ap di nou plis sa pou nou fè, paske pafwa nou konn panse se senti fè mal, doulè règ, poutan li pa doulè règ, oubyen nou gen pwoblèm nan twonp nou, nou gen pwoblèm nan iteris nou, ou pa janm konnen. So, ale wè yon medsen pou kapab plis si èske se doulè règ ou genyen oubyen èske se yon lòt pwoblèm ki pa gen rapò avèk doulè règ. So, mwen espere ke videyo sa te itil nou, mwen espere ke li te, mwen espere ke li pote anpil chanjman pou nou, mwen espere ke nou te renmen l. So, pa bliye, bay videyo a yon like, kite yon kòmantè pou mwen, epi si nou gen yon lòt ide kòman ou kapab delibere w de doulè règ, jis mete l anba pou mwen paske nou pa janm fin konnen. So, se te zanmi nou Daphne.